Ebyen m se Jezabèl. Ki Jezabèl sa? Jezabèl. Ebyen lage menm non. Non. Kòman non an? Pa kouri. Si w kouri, ou antrave. Kòman m antrave a? M se Jezabèl. Ou gen yon ti fò ki pèdi. Kòman w fè konnen? Se mwen menm ki chèf zòn nan. M pa ka pa konnen. E nenpòt sa k fèt la, se mwen menm ki fè l. Si w vle jwenn ti fò w la, mwen menm, mwen gen pitye pou ou. Se sa k fè ke mwen menm, mwen p ap mande w san. Men mwen menm, se san moun ban mwen. Men men sa w ap fè pou mwen, pou w jwenn fò w la. M gon ti vakabon la. M wè l e pitit mwen l ye. M wè l pran foli o l pral konvèti. Mwen bezwen w tante l. Kòman tante l la? Mwen menm menm? W ap tante l. Kòman tante l la? M pa konprann sa w di a non. W ap fè l renmen avè w. Mwen menm? Renmen avè m? Ebyen w pa bezwen yon fò la? M bezwen frè m nan men. Ebyen si w bezwen yon fò la, sa m di w fè e li pou w fè. W ap tante l avèk foli levanjil li a. E pitit mwen li ye. Tande sa m di w la, li deja renmen ti zowowo l renmen, timoun 15 an l renmen, sa yo l renmen. W ap ka fè travay la pou w jwenn fò w la. Ou tande sa m di w? Ebyen ki moun sa? Bon m pa menm konn de kiyès w ap pale a menm ou bezwen m al sedwi l. Kòman m ap fè? Ou bezwen konnen l? Bondye sa ki fè m jwenn frè m nan. Oblije. Ann ale. Non! Kòman non an? Ou genlè pran m pou moun. M pa gen pye pou m mache non. Bon men w kanpe devan m nan men w gen pye w pa gen pye pou mache. Non yon lòt jan nou prale. Ban m men w. Epi avanse sou mwen non. Monchè gen bagay pou yon nèg ta inyore. Lè w nan Jezi se yon pakèt afè. Se lòt nivo. Paske mwen menm dyaz m ap gade mwen menm jounen jodi a la, menm bi m santi m lejè kon pay. M pa gen pyès moun k ap vin anmède m. Lontan m te nan afè ti 15, 16. Mwen kounya m pa nan bagay derespektan. M kwaze yon demwazèl, si w pa gen 30, 40, ou pa byen pwoche bò kote m. M pa nan afè 15, 16. O! Gad jan m alèz. Pa gen moun k ap vin rele m nan telefòn, moun k ap vin anmède m. O, viv Jezi! Aba Satan! Sa l ye la a? Kisa k te Satan an? O, lwanj a Jezi! O, mesye, gade kou, gade, gade mwen menm wi, jounen jodi a, men m ap louwe Bondye! O, Jezi, ou nan kè m! Tout glwa pou ou, Bondye! O, aba Satan! Viv Jezi! O, mesye, m bezwen al fè yon meeting la a. M ap wè si m a envite de pastè, envite Kobi. A, Bondye sa a! Bonswa. Kòman w ye? Sa va. Bondye beni w ma sè. Mwen resevwa l. Bon, mwen se frè Diaz. Mwen se Fanny. Se Fanny? Wi. M byen kontan. Èske ou fè lapè a Jezi deja? Bon, tande non. M ap fè yon ti kabicha la epi nou kouri kouri la vin fè yon pakèt bri nou vin leve m la. Sa k gen la? Papa, Hein? bagay yo rèd. Kisa k rèd la? Se chanje nou sot chanje nou la pou espri sa pa ret sou nou wi. Ki espri w ap pale la? Espri w te di ki te vin pale avè w de Roro a? Nou wè espri a wi. Enben kounya la espri sa la vire nan kò fanmi m la kounya? Oh espri a vin pote nou plent li di konsa si nou pa fè w rete a bay chache Roro sa l ap fè w souse yon zo. Ah bon! Enben, se pa mwen espri ap fè souse zo, l ap fè Letènèl souse zo. Paske mwen menm tout sa m ap fè yo nèt se Letènèl ki voye m fè yo. Li kite misyon nan men nou pou ou, li di konsa, si w pèsiste chache Roro, sa w jwenn, mwen menm se pa. Enben, m di m pa gen pwoblèm mwen menm. Si w wè, si nou wè l tou, di l konsa ke men sa l ap jwenn nan men Letènèl la, sa li menm se pa l. Paske mwen menm, se pa mwen menm ki mèt tèt mwen. Roro pa pou mwen, Roro se pou Letènèl li ye. Li di depi w ap pede mache a sou dezè, li p ap ba ou l. Enben, n ap wè sa. Lè w al sou dezè yo di l pa bon. Ou toumante l, ou fè l cho. Non, enben, pral gen dife menm sou li. Dife pral gen sou li, paske Letènèl p ap pa met dife sou li. Paske mwen menm m pa depann de tèt mwen, m depann de Bondye. M depann de Bondye. E Bondye di m fò m fè sa m ap fè yo la pou m monte nan dezè m al lapriyè pou m ka jwenn Roro. Wi, ma sè, èske w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou deja? Se yon bagay m t anvi fè, men m t anvi antre legliz avèk yon nèg. Avèk yon nèg? Wi. Ah non, yon nèg ki fran tankou w. Tankou m? Tankou w nèt, wi. E fòk mwen di w mwen menm, e mwen poko batize. Men disi semèn pwochèn m ap batize. Ke m ta renmen w fè tout sa, tout bagay sa yo. Se la w ap jwenn wayòm syèl la. Wi, depi w vle m ap fè yo. Bon, se avè w m ap antre legliz la. Bon, etandone ou di mwen ou vle antre legliz, men se avè m pou w antre. Non, pa gen pwoblèm, m ap pote w legliz la. Donk, e reyinyon ap fèt, w ap vin asiste tout reyinyon yo, e sitou lekòl di dimanch yo, fò w trè aktif ladan yo. Donk, asavwa ke ou ka vin yon moun demen. Donk, se konsa l ye. Ou konprann? Non, m te toujou fè ve m a Bondye, m te di lè m ap antre legliz se ak yon moun pou m antre legliz la. Ah mwen tèlman fè makak, fè nou pase yon ras mizè wi. An, nou pa vle lapriyè. Nou pa vle lapriyè. Mwen menm lè m pati, tout pati m pati m deyò, nou menm n ap di m kisa n ap fè. Sa n ap fè lakay la. Ok, yon kesyon papa, ou menm lè w te wè l ou pa t konn lapriyè ou menm? Mwen menm, m te wè m. M wè li, li parèt devan m, enben sa k pase? Si m pa t gen, si m pa t gen Bondye nan mwen menm pou m t ap lapriyè, kòman m te ka fè pouse l? Ou gen plis fòs ke nou, nou menm e timoun nou ye. Enben se sa l ye. Enben se fòk nou lapriyè wi, paske menm ke w timoun fò w lapriyè. Enben papa, n ap lapriyè plis. Wi. E kisa nou fè pou n manje la a? Nou te fè yon ti bagay nou manje, nou pa grangou non, nou manje. Ee, mesye o. E ou sèlman k poko manje la, men nou menm nou gentan manje. Manje pa enterese m pitit mwen, se Roro m bezwen jwenn mwen. Roro m bezwen jwenn. Enben sa n te vin la pou n te di w papa. Enben sa n ap fè la? Enben nou prale pase kenbe kò w pitit. Mwen byen pale avèk ou, dimanch si Dye ve bonè, w ap abiye w nòmalman pou al legliz la. Epi lè w rive w ap chita, w pran plas ou. Epi lè pastè a fin pale, epi apre sa, li pral di konsa, e moun ki vin legliz la pou la premyè fwa, yo ta renmen pou pase devan, epi pou di kiyès ki envite w, kiyès ki mennen w, se la ke ou pral kòmanse pale. Mwen, m te toujou fè ve m a Bondye, lè m ap antre legliz, se ak mari m pou m antre legliz la. Kòm m jwenn ou la, m pral avè w, n ap antre legliz la ansanm. Mwen ki pa yon pwoblèm, m ka akonpaye w m al avèk ou. Men kòm mari m. Non, pa ka kòm mari w. Konprann? Non. Manje pou. Mèsi. Konprann? E sa fè pati de lavi. Yeah. Donk, m byen kontan jès la. Men, fòk mwen di w, m mèt kòmanse rele w sè. Non, ou pa ka rele m ma sè, w ap rele m mon amour, doudou, amour, ti kè, Non, men non, fòk mwen di w, se de moun ki gen entimite ki ka, si m te gen entimite avè w, m te ka rele w konsa. Paske se yon frè, pa bliye se yon frè legliz ke m ye. M konnen, m konnen se yon frè legliz ou ye. Ah! An jwètman, m chita la m ap panse ansanm avèk bagay kasann nan. M pa vye granmoun, menm yon ti mennaj m pa fè bay sa yo. Oh oh, fò m ba dèyè m de tap wi. M pa ka chita la m ap panse ansanm a bagay kasann nan epi pou m lage kò m konsa. Oh oh, m pa ka konprann bagay sa non. M p ap ret konsa non. Bon, m tande tout vèsyon yo, men finalman, m pa wè kisa pou m fè la mwen. Gen 2 chwa devan mwen. Ebyen sa pou w fè a se aksepte m. Aksepte w la, men fò m reflechi avan. Ou pa bezwen reflechi, e Jezi k voye m sou wout ou. Jezi k voye w sou wout mwen? Wi, paske li wè w sèl, ou pa gen madanm. E Jezi k voye m sou wout ou. Yon ti moman, yon ti moman, yon ti, eskize m wi. Bon, tande non, kite m di w, gen yon bagay ou di m la ki atire atansyon m. Ou di m se yon kado. Wi, se Bondye ki voye m sou wout ou. Bondye ki voye w sou wout mwen? Wi. Men m santi l bonè pou m ta resevwa kado Sentespri sa a. Wi, men. Ou kwè se yon bon kado? Wi, se yon bon kado. Se Jezi ki voye m sou wout ou. Finalman, fò m ta priye sou sa. Fò m ta priye sou sa anpil. Ou pa bezwen priye sou sa, depi Jezi voye m. Ou pa bezwen priye sou sa. Ou si sa? Bon. Etandone, bon, ou di m se kado sa a ki rezève pou mwen. Bon. Kisa w ta vle di m ankò? M ta vle di w aksepte avè m paske se Jezi ki voye m. Mennen m legliz la, pran m met lakay ou, marye avè m, tou sa. Sa w panse si nou ta chita yon kote, nan yon lye datant pou nou ta chita, pou n ap priye? Non, ou pa bezwen ale kote sa, ou ka mennen m lakay ou, lè nou rive n ap priye ansanm, lè n rive sou kabann nan, n ap priye ansanm. Demwazèl la vle sedwi m vre, Bondye. Se Jezi k voye m sou ou. Jazz, reveye w, pa pran nan pwovokasyon dyab la. Depi w te fin aksepte m nan, ou se pitit mwen. Leve la, leve la, plas sa a pa pou ou. Oh. Satan! Sa k pase mesye a la? Matye 4 vèsè 10. Satan! Kòman sa Satan? Mèsi Jezi. Kòman Satan? Mèsi Gad mesye a k ap trete m Mèsi Jezi. Ou kwè m di w se Jezi k voye m men pou w ale. Bonswa. Bonswa, kòman ou ye? M anfòm, m pa janm wè w menm. Ou menm m pa wè, m mande pou ou. Ou pa soti ankò? M toujou sòti wi, m pa sòti souvan jan m te konn sòti a. Ok, sa k pase menm te fè w la? Bagay yo toujou menm jan, anojou yo toujou la. Sa bagay sa ye la menm? Bondye k konnen, e Bondye sèlman k ka di nou sa bagay sa ye. Sa papa w fè nan kaz la? Konnen, l ap lapriyè, li sou Betèl. Bon, an palan de sa, pitit mwen gen bezwen w eksplike w yon bagay. Oh, di m non. Avanyè, pandan mwen menm ansanm avèk sè m nan chita, espri an parèt devan nou. Espri sa tèlman fè tenten prezans nou. Espri? Kòman w fè wè espri a? Menm mwen m trè etone pitit mwen. Lè nèg parèt devan m nan, l plake devan m nan dirèk, pran men nou, li fè nou chita, l ap pale ansanm avèk nou. O, si nou bezwen Roro, piga nou pèsiste al sou Betèl, bagay sa yo. Yon pakèt bagay, li menm kite yon misyon nan men nou pou nou di papa nou, piga l pede al sou Betèl, lè l al sou Betèl yo, l pa bon pou nou. O, o, nou pa tranble, wè pou m ta wè pou m kwè. Pa tranble pitit, si w te la. Se pa ti bagay non. Si w te la pitit mwen, ou pa t ap menm rete pou pale ansanm avèk li non. Jan bagay sa parèt sou mwen an. M pa janm kwè ou wè demon. An ou pa kwè? M pa kwè. Sa vle di e blag m ap ba w la. E pa vre? M pa janm kwè sa. Genlè yon fim w ap moute. Fim m ap moute? M kwè sa. Ebyen lè w kwaze avè l, wa kwè tande. M p ap kwaze ansanm avè l. W ap kwaze avè l? Bon yon fim. Anben e pa la w ye? Oh, an palan, m gen yon bagay pou m di w tou wi. Sa l ye la menm? Ah, akoz de bagay frè w la t pèdi a, fè m chita m ap panse yon pakèt bagay, m ap panse ansanm avèk frè w la, fè nou vin chita la tankou yon vye granmoun, nou pa janm fè yon ti mennaj. Ah, m pa renmen l non. Kòman? Ki bagay w ap di la? Kòman w fè mennaj ou mete devan? Oh, pou n ret konsa, nou pa granmoun, nou lage kò nou twòp. Frè w la pa t gentan fè relasyon pa l? M pa dakò ansanm avèk sa w di a non, dèske frè m nan manke m anpil. Se lè m jwenn frè m nan m a santi m jan m te ye lè m te ye oparavan. Dèske m pa byen ditou. Pandan w lage kò w konsa e lè sa w ap jwenn li? Bon, m pa konn sa w ap di m nan la. Si e te ou k te nan plas mwen, se pa sa m t ap di w, oke? Ah, m t ap panse ansanm avè l wi, men e pa konsa m t ap lage kò m. Menm si w fè m lage kò m menm jan avè w. Ebyen dèske w pa gen frè wi sa k fè w di sa, tande sa m di w la. Oh, bon m gen yon ti frè. Pa m nan, li itil mwen, tande sa m di w la, prezans li se kòmsi, ah m pa bezwen di w pitit. Ah m konnen l ap itil ou, li te gen relasyon pa l deja, men ou kòmsi ou lage kò w tankou se granmoun, bagay sa yo oh. Lè fanmi m oke, pawòl sa w ap pale a, w a pale l ansanm avè m. Tande sa m di w la, lè m rejwenn frè m. Ann kite sa, ann deplase nou. Ebyen m te kontan wè w wi. Mwen menm osi. Kòman w ye menm madanm? Apa nou la n poze. Ap fè sa k bon. Ki bon? Bon m pa ka wè mari m ap fè sa k bon. Oh. M panse se Roro w jwenn wi, m wè w ban m vag, m pa wè w, m pa tande w. M di bon m chèche w. Ou panse si m te jwenn ou ou pa t ap konnen? An pasan, Jezabèl pa janm rele w? Bèl kesyon w poze m la, hein. Pa, non, si l t ap rele m. Ou konnen nou de a l t ap rele. An pasan m pa janm jwenn. Piga e sou may non Jezabèl te avè m. Jou m si e sèten yon jou kanmenm l ap rele w pou l ba w mari w. M ap ba w manti, m pa ka tann ankò. Kòm ou te asèpte, epi tou kondisyon li di pou w bay la, ou asèpte a kondisyon. Swiv, m si e sèten kanmenm l ap rele w. M kòmanse pèdi konfyans. Ah, pa pèdi konfyans. E baz mwen, m toujou la pou ou. Mande m poukisa, mande m poukisa. Poukisa? Si toutfwa Jezabèl di l ap vin sou de pye nou pa janm wè l. Byen petèt gen dwa e sou plan yon plan l te vini. M pa fin kouri di sa. Paske l te moutre w. Li moutre w li. Li te ka bouke moutre m li epi tou sou blòf li ye. Antouka, m pa swete w dekouraje. M si e sèten yon jou kanmenm, l ap rele w, l ap di w vin al pran Roro. Ou si de sa? Ann ale. M pa konprann ou. Travay m ba w fè ou pa fè l non. Men ou wè se pa fòt mwen. Se pa fòt ou. Fè ou wè m pa ka pran mesye a. Se pa fòt mwen. Ou manke, ou manke. Bon, ou manke. Sa m fè, ou wè mesye a sou levanjil li ye. Frè w la poko bezwen. Frè w la poko bezwen. Kòman frè m nan m poko bezwen? Tout sa m fè ou wè tout sa m fè yo tou. Kisa w fè la? Tout efò m fè pou m eseye sedwi mesye a m pa kapab. Menm yon ti bo w pa rive fè pou li, kisa w fè pou li la? Pou jwenn frè w la, w pa fè anyen. Ebyen mesye a gen sou li tou, fò w wè sa. Sa l gen sou li a devan pouvwa m, okenn pouvwa pa ka pase. M pa yon moun ki fasil, m pa ka fè anyen, tout sa m fè pa pase. Mwen mwen di w devan pouvwa m, okenn pouvwa pa ka pase. Antoulèka ou poko bezwen frè w la. Epi Jezabèl, ban m yon lòt chans, ban m yon lòt chans. Ban w lòt chans? Wi. Ou si ke si m ban w lòt chans w ap fè travay la byen? Wi, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m fè travay ou byen. Paske m bezwen frè m nan. Ou bezwen frè w la? Ebyen, si w bezwen frè w la, sedwi l. Wi. Paske sa m te wè w t ap fè la, se pa anyen devan sa m bezwen an. Ou wè lè m di w sedwi l? Se sedwi l, si se toutouni pou kanpe devan l lan pou sedwi l pou fè w kanpe toutouni. Pase men sou li, bo l. Si se kouche pou ba l kouche w, ba l kouche w. Paske fò w jwenn frè w la. M ap fè travay la. M pwomèt ou sa m ap fè travay la. Ok. M ba w dènye chans. Dènye chans. Si w pa fè l byen, ou pa nan frè w la.